Èske ou te konnen ou ka vin legliz chak jou, ou patisipe nan tout aktivite ki genyen, pa gen rive bonè pase w legliz lan, ou vrèman relijye, epi ou manke paradi, ou rate paradi a? Èske ou te konnen ke ou ka gen tout don ki genyen, tout don ke nan 1 Korentyen chapitre 12 pale a, ou ankò manke le paradi? Èske ou te konnen ou ka gwo bishop, archibishop, ou ankò manke le paradi? Èske ou te konnen tou, ou kapab bay tout vi ou pou yon moun? Ou kapab bay, ou fè zèv, ou kapab chante byen, ou priye byen, ou ankò manke le paradi. Èske ou te konnen ou kapab evanjelize, ou mennen moun vin a la repantans, ou fonde legliz, ou ankò manke le paradi? Èske ou te konnen ou kapab fè anpil kanpay, ou kapab, m pa konnen, mache tout kote, gade, ou fè de disip, ou ankò manke le paradi? Ou konnen ou te mèt rich, ou te mèt gen gwo popilarite, anpil popilarite, anpil moun dèyè w. Gade, lè w ap preche, anpil moun beni, men ou ankò manke le paradi. Men ou konnen, pa gen yon moun k ap viv dan la sentete ki ap manke le paradi. Pa gen yon moun ki ap remèt vi l ak Jezi, li konnen Bondye, l aksepte Dye an akseptan Jezi Kris pou l manke le paradi. Paske Bib la di, Soyez saints car je suis saint. Pa gen yon moun k ap mennen yon vi de sentete, pa gen yon moun ki ap dakò mache dwat dan la volonte de Dye, ki rechèche lapè, ki chèche la sanktifikasyon, ki mennen yon vi apa. Paske mennen yon vi apa, se aksepte fè la volonte de Dye, se aksepte les fruits de l'esprit nan Galat chapitre 5, le vèsè 22. Lè sa a, ou pa ka manke paradi. E m ap di w yon bagay, nan syèl la p ap gen plas pou achibishòp, p ap gen plas, gade, pou lè wo grade, men nou tout se frè, nou tout se sè an Kris. Sou latè, nan legliz lan, kapab gen plas pou yo mete gwo bishòp yo. Yo ka mete yon pati, ba yon plas kote pou yo chita. Men lè w gade sou chè a, ou wè de gwo bishòp, de gwo frè, sè, yo di sa se bishòp entèl, sa se gwo pastè. Men, nan syèl la, nou tout ap zanj, nou tout ap menm bagay, p ap gen ladiferans. Gade, pa kite pyès moun fè w ap meprize yon lòt pou ti kal konesans ke w genyen. Paske w fè yon doktora, paske ou gen plis konesans pase frè entèl, pase sè entèl. Wi, Bondye ka fè w gras sa, paske nou bezwen lakonesans pou nou travay o chan de Dye. Nou bezwen byen enbi de sa n ap fè a. Nou bezwen pale byen, nou bezwen gen lar, lar de savwa. Wè. L'art de bien faire, nou bezwen genyen yo pou nou travay pou le Seyè, men pa kite sa yo, gade, fè w imilye yon lòt, fè w pa konprann yon lòt. Paske nan syèl lan, se pa sa yo k pral an aplikasyon, men se moun ki aksepte. Ou konnen petèt ou ka gen tout konesans ke w te genyen, epi yon frè dakò l desann li, l koube l, imilye l devan Bondye, li chache lasentete, Gade, li mennen yon vi senp, epi ou konnen, moun sa a, gade, Bondye wè l dwat devan l. Men se vre ou menm ou gen anpil konesans, se vre ou byen pale, se vre ou byen atikile, se vre ou kapab fè tout bagay trè byen, men ou ankò manke le paradi, ou ankò poko kalifye pou wayòm Bondye a. Ou poko ka kalifye. Paske ou ka gen tout bagay sa yo, ou pa kalifye. Gade, se sa m vin di w jodi a. Ou konnen ke tout konesans ke Nikodèm te genyen, Nikodèm gen anpil konesans. Le grand docteur d'Israël, men ankò, li pa kalifye pou wayòm syèl la. Li pa ankò kalifye, paske mèt la pral di l, en vérité, en vérité, si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut voir le royaume des cieux. Ah, si yon moun pa fèt yon dezyèm fwa, fèt yon dezyèm fwa, gade, se aksepte Jezi, se plonje dans les eaux du baptême, se mennen yon vi de sentete. Oh, sèvitè a kanpe pou l di, kòman m ka fè rantre nan vant manman m ankò? Gade, kòman m pral fèt yon dezyèm fwa? Gade, mèt la pral di l, gran doktè an Izrayèl, ou montre tout konesans. Tout konesans sa a ke w genyen, epi w ankò pa konprann bagay sa a. Kòman w pral fè konprann si m ap pale bagay terès? Kòman w pral fè konprann lè m pale bagay selès? Kòman w pral fè konprann lè m ap pale bagay anlè a? Mes frères et sœurs, gade nou bezwen mennen yon vi de sentete. Nou bezwen mennen yon vi, gade, ki apa pou Kris. Si ayè n te fè sa n vle, si ayè n te mache jan n vle, gade, se vre n ap chache onksyon. N ap chache onksyon pou n fè tout bagay. N ap chache onksyon pou n preche byen, pou n priye byen, pou n evanjelize byen, pou n fè travay la byen pou Mèt la. Wi, se vre, gade, men, il n'y a pas l'onction, il n'y a pas, gade, il n'y a pas de don spirituel sans mener une vie de sainteté. Mener une vie de sainteté, gade, aksepte Kris, gade, kolabore w, chache viv dans l'union fraternelle, mener une vie de sainteté. Ou mèt sa ke m, tout sa m te di yo, ou kapab fè tout sa ou genyen, tout sa ke Dye di pou ta fè, gade don, gade fè tout bagay, priye pou li, gade preche la bonne nouvelle, anonse la bonne nouvelle, gade, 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 don pou fè mirak, don pou fè gerizon. Aw, m ap rive pi lwen, m pral di yo. Nou konnen nan Lik chapitre 10, Jezi Kris voye 70 disip ale an misyon. Lè l al an misyon, lè yo retounen, yo di Jezi Kris konsa, O Mèt, gade, gade, nou wè, nou wè, gade, nou wè etwal tonbe, men sa nou wè, gade, demon soumèt, yo kontan. Epi Mèt la pral kanpe tou tris, li di, pa fè kè n kontan pase tout pou tout bagay sa yo. Fè kè n kontan, paske non nou ekri nan liv de vi a, non nou ekri nan wayòm syèl la. E apot Pòl pral kanpe ankò, li di, gade, si espwa nou sou tè sa a, se ta pou gen don, se pa pou ta pou gen lòt bagay yo, se nou ta moun ki ta pi malere. Nou ta moun ki pi malere, men gade espwa nou, se paske non nou enskri nan liv de vi a. Mes frères et sœurs, ou menm k ap tande m, ki s on frè deja, ki s on sè, si w te konn imilye moun, si w te konn panse gade, ou s on achibishòp, si w te konn panse ou gen plis konesans, ou gen yon savwa, yon savwa ansiklopedik, m pa konnen ki savwa ke w ta genyen an, men poutan ou meprize lòt la, men poutan, men ou pa konn vi l ak Jezi, ou pa konn kòman l vle mache, ou pa konn kisa l vle fè. Gade nou tout se menm. Gade, gade, sipòte li. Okontrè, ede l nan konesans ke ou genyen an. E konsa, gade, w ap fè travay la pi byen. Mèt la ap kontan. Jezi ap kontan. Gade, Wa dè wa ap kontan paske l wè w ap ede lòt an grandi e pou l mache nan yon vi de sentete. Pa genyen, pa genyen sèvi Jezi san yon vi de sentete. Mes frères et sœurs, se sa m te vin di w wi, se te toujou zanmi w frè Marc Luckson. Alelouya, ki la pou, ki pou sèvi w. Que le Seigneur vous bénisse.